Two joli, Nana. Shit. Shit. Jan l mache, man. Bonjou, demwazèl. Silteplè, ou ka ede m? Sot nan solèy la. Bonswa. Bonswa. Ou konnen w tèlman bèl, ou fè m bliye fraz la pòch mwen. E, an pasan, m se yon vòlè. Bon, vin fouye m la, non? Non, non, pa enkyete w. M devan w la jis pou m vòlè kè w. Se pou sa w rele m la? An pasan, je dois me présenter, je suis Kendy. Moi, Jessica. Ok. Ou konnen, se kòmsi se yon moun m te gentan konnen deja paske ou sanble a fiti mennaj mwen. Pa gen tan pou tout bla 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 sa yo, ok, jeune homme. Excusez-moi, like, m prese. Il faut que mwen tounen nan wout. Se vre? Bien sûr que oui. Si w te konn enpòtans ou, cheri. M panse, waw. Ou konn Jodi an ou vini la pou fè m konn enpòtans mwen. Pandan tout egzistans mwen sou tè sa, m pa t janm konn enpòtans mwen, men se jodi an. Ban m di w yon bagay, cheri. Wè pandan w vini la, pandan w vini la, ou gon reyon k reflete a mwen menm. Touswit, m santi se yon leman ke gen nan ou menm ki rale m fè yon koneksyon dirèk avè w. So. Ou wè tout sa w di yo, yo antre la, yo soti la. Kidonk, m pa gen tan pou m pèdi ak moun tankou w. Ok? Eskize m. Konsa menm? C'est la vie, mon pote. Kèt men. Bagay la bon mwen menm non sèjousi. Tout moun m ap rankontre sou mwen e pakèt vye moun. Tout sa m met sou mwen se lò. Bonsoir jeune homme. Salut demoiselle. Eskize m wi si toutfwa m ta deranje w. Ou pa rekonèt yon demwazèl ki rele Natacha nan zòn nan? Natacha? Men se premye fwa m tande non sa nan zòn nan. Ya, se bò isi an li abite men m vrèman pa raple m kay lan piske prèske tout kay nan zòn sa yo sanble. Ou kwè se Natacha w ap chèche paske e la m fèt e la m grandi. Ya, se li m ap chèche. Bon, m ka di ke si kat memwa k nan tèt ou a fòmate pito ou re update tèt ou paske ou vrèman pa konn moun w ap chache. Men kòman sa? Paske m grandi la m fèt la e la m fè tout jenerasyon m e la ou ye. Sa vle di ke m pa konn Natacha w ap di a. Dakò? Wa dezo, eskize m pou fason ke m pale avè w la. Ou ka akòde m yon ti tan jis pou m pale avè w? Oh non, sa pa pwoblèm non. La e pou tout moun. Sa pa deranje. Men sèlman, m ta swete w pa vin deranje jounen m. Paske m se yon moun ki dwòl anpil. E konsa m pale kaka tou. E poukisa w gentan ap pale konsa? Men paske deyò a gon pakèt bann fanm yo dèyè kouche m, yo dèyè met do m atè. M se yon nèg ki pa fasil. Gen anpil fanm ki panse yo ka vin met do m atè. E dayè, m pa kwè sa t ap yon pwoblèm. M se yon bèl timoun. Sa w wè? Sa manti cheri, ou se yon bèl timoun. E poukisa ou dwòl konsa? Se fason sa ou ye menm? Men kòman sa cheri? Paske m ap pale ansanm avè w, m pa di w pou w renmen m men kanmenm m panse ou te ka repanse bagay yo. Bon, m panse ke premyeman lè w parèt la, ou di m ke ou bezwen yon sèten de Natacha, pa vre? Mwen fè w konnen ke m pa rekonèt Natacha. Ou mande m pou chita bò kote m, mwen fè w konnen ke ti chèz sa depi ke mwen fèt mwen jwenn li la. Sa vle di ke mwen ba w chita men ki pi sijè dirèkteman ou bezwen chita? Pou ki rezon dirèkteman? Paske depi lè m ap pase la, sans te cacher, ou vrèman atire m. Bon, cheri pou m klè avè w, m se yon vakabon anpil, men ou se yonn nan dènye grenn ke m p ap ka met do l atè. E si w se yon vakabòn menm jan avè m tou, ou p ap ka met do m atè paske m pa fasil. Konn sa w vle. Men m ta renmen vakabon sa jwe kòd gita m nan byen. Vrèman, cheri, ban m di w, lè m ap gade w byen, se boyo w ap met nan pye w. M se yon nèg fanm okipe, alèz, but ou pa nan modèl fanm ke m bezwen, dakò? M panse ke w ap jwenn yon ti malere parèy ou pran m. W a la rechèch yon fanm ki pou okipe w? M pa a la rechèch li, but m panse jan lavi a toujou di, m ka renmen w epi w pa renmen m. Epi m renmen youn ki pa renmen m. Nan bon kreyòl la, m renmen l, li renmen yon lòt. Ok. Pa gen anyen k deranje nan sa. E si sa pap deranje w, m ka konn kòman w rele? Ou konn kòman m rele? M rele Versace. Ou pa wè kòman m abiye? M abiye an Versace. M serye. M serye tou. M just vle konn kijan w rele. M rele Wid. M panse ou satisfè kounya? Mèsi. Dakò cheri. M gon randevou, m gon randevou. Ou mèt ale epi. Silvouplè, jis ban m nimewo telefòn ou pou nou kapab rete an kontak. Sa enposib. M pwomèt ou ke m ap respekte limit la. Enposib, enposib. Dakò. Ou wè, m kalme, m fè respè mwen jis m pale avè w, m pran ka w, men m panse tou, ou ka konprann mwen. Bon, etan done ke ou pa vle, ok. Pa okipe w. Bon vwayaj. Paske ou plis sanble a moun k an vwayaj, ou gon gwo malèt nan men w. Ou pa yon goud nan mouda w. Wayan, bouda sa e kaka k ladan. Bèl bouda pa vle di lò. Kaka. Nou pa gon goud nan mouda nou, nou renmen gason. Enben mwen menm k ap abiye chè a pou granmesi. Gade salopri mesye. Fanm ayisyèn panse yo ka met tout do nèg atè konsa, konsa, konsa. Hein. Sa vle di m ap met tenis chè nan pye m epi m bay pran salopri konsa. Radòt mesye. Yo, Maestro Kòb G, sa k gen la menn? Sa k ap di la bro? Yo, eskize m wi menn, avè m te blo menn, m pa t ka vini, m te gen yon difikilte baz. Fè sa m wè men m t ap tann ou men. Ban m di w menn. Ou pa t ka vini menn. Sa fè w konnen m pa vini baz? Sa k pase? Avè pandan m ap vini nan wout la menn, m kwaze yon joli nana. Ou konn nan yon joli nana? Ti fanm nan byen kanpe menn, li tou chanje menn. Pwoblèm chanje pa pandan se ah monchè menn, gen bagay konsa menn. Chak moun gen yon konviksyon menn. Yo banm fin eksplike w istwa a non papa. Yo m poste m byen bagay, m kanpe men m bay mwen m bay koze epi m di ah ti fanm sa m deja bon sou li. Yo konnen m ap rele ti fanm nan e pa si kite m l ale menn. Yo jiskaprezan bagay sa ap domine m. E sa k fè m pa t vini a manzè. Eskize m pou sa menn. E zanmi w ye pa vre? Vini fèk tan nou pa wè, ou konn ba yo chanje, nèg gen madanm, timoun, bagay sa yo. Bon, sa w pa èt la menm, premye divòs, w ap fè, m ap salye big patnè w, ou konprann? Yo, pase bagay la, bagay la domine m menn, eskize m pou sa menn. Vini menn, vini tonbe sou dosye fi a avè m menn. Eskize m menn, bagay la domine m menn. E se paske fanm nan domine m. Vizaj, ou wè imaj manzè ret nan memwa m menn. Ou ta imajine w sa k sot pase m. Ou toujou gon istwa wap rakonte. Ebyen, rakonte m istwa w non sèm. M pa wè pa kisa pou m kòmanse franchman. M ap eseye, m pa wè ki esplikasyon m ka bay sa. Avan, pandan m ap mache, m rankontre avèk yon jenòm. M te twouve l enpe raz pou mwen, ok. Li abòde m, di m ke l renmen m, pou mwen m t ap chante blablabla. Tout sa yo pa t enpòtan pou mwen. Yo, lè m mache pi devan, m rankontre ak yon ti diri fay. Hey, zen pitit. Men pito m pa t janm rankontre l menm. Nèg sa fout m yon desepsyon. M pran pòz m ap chèche Natacha ki bon, m konn zòn nan byen. M rive sou li konsa. M di silvouplè ou pa rekonèt yon moun ki rele Natacha? Li di m non bagay sa yo. M kòmanse fè ti jès. Nèg la pa enterese. Lè m rive sou li, kareman misye fè m konnen m bay lajan pou m okipe l jan l ap gade m nan la. Se fanm ki pou okipe l li bezwen. Sa w di m la? Sa w tande a? Bon, antouka, m pa wè sa gon bagay mal ladan l. Ki jan ye mal? Mwen pa gen anyen mal. Non, paske ou te rankontre yonn, ou fè l yon bagay. Men ou rankontre lòt la, l fè w menm bagay. Sa vle di, kou pou kou, Bondye ri sa. Lavi a jis gen revè ladan. Epi tou kòkòt, se pa tout moun ou rankontre non pou lanmou an resipwòk. Ou konn sa? M konn sa. Men m wè, mwen menm, tout sa m bezwen m goumen pou li. Eskize m mezanmi. Sak gen menm? Nou pa wè lontan papa. Sa fè m rele w menn pou nou wè papa. Nou la nou pou. Sak gen menm? Sa pa panse avèk li. E kòman madanm pitit ye papa? Ou la fè demwazèl. Nou pa wè lontan ba. E menn di m non menn. Deja istori a fini la menn sak pase ankò menn? Yo, li pa fini non menn. Pase bay la banm pwoblèm menn. Jiska prezan ap baw pwoblèm menn. Yon fi w rele e yon fi w rele li pa kanpe. Epi li ale sa ap baw pwoblèm. Yo, si w te nan plas mwen ou te ka imajine. M pa tap imajine anyen. Mete w nan plas mwen epi. M pa tap imajine anyen. Ou konprann? Avan w gen madanm ou te pase karyè jèn jan. M te pase karyè jèn jan men m pat janm mete m nan eta sa a, byen deprime tankou w monchè. Yon fi m rele yon fi, fi a pa kanpe menn sa k pase menn. Alò, alò w ap griyen dan sou mwen la. M pap griyen dan sou w men kòmsi w santi w imilye, ou santi w kòmsi lavi fini. M vin bò kote w la m panse m pral jwenn yon ti kouraj epi konsa. Non, sa pral depan de jan w vini an menn. Ou wè sa m vle di a? Ou te sipoze vini avèk yon motivasyon, bagay sa yo eksetera menn. Ou wè sa m vle di w la menn? Ebyen motive m menn, pase m santi m ap viv, m ap viv. Ban m di w bagay, ou pa abitye posede bèl fanm deja? Yo! Ou pa abitye gen bèl fanm deja? M abitye gen bèl fanm menn, men pwoblèm ki egziste baz, m ap imajine menn yon nèg tankou m ki bèl fanm konn ap gen yon jèn jan tankou m menn epi manzè rive li blaze m nan eta sa menn. Egzakteman. Ou te sa w di? Ou te sa w di? Kounye a ou vin pa kwè nan kapasite w ankò. Ebyen, kontinye goumen. M ap bezwen èd ou. Ede m. W ap bezwen èd mwen? Yeah. Kòm konplis mwen. Fò m gen nèg la. Fò m gen. M p ap pran desepsyon sa pou mwen menm. Di m non. W ap kolabore? Ou konnen m pa gen lòt moun ke ou. Di m wi. M poko ka di w wi bagay konsa, bon m pa rekonèt moun nan, m pa konn si èske moun nan renmen w tout bon. Sa w bezwen konn si l renmen m oubyen si w rekonèt li? Antouka m pa di w ni wi ni non. Yo, m bezwen w ban mwen yon repons, ok? Reponn mwen. M ap panse sou sa, m ap Pa gen w ap panse la. W a tande yo di kote fè a cho a e tou bat li? Ya raple w m ap panse, èske m ka di w wi kounye a? Si m di w wi m ba w manti. W a fè sa? M ap panse. Oh. Kan m fè pa sou sa, m ap panse talè pi. Ok. M ap gentan ba w repons. Paske n la ansanm. Nenpòt ide m genyen, m ap annik rele w, m ap di w sista, men tèl ide m genyen wi epi tou. Kèlkeswa jan sa ye fò w ede m. Ya. M ap ede w. M ap ede w men m pa di w wi. Serious? Konsa m ka konte sou ou. Kòman pou m di sa ankò? Antouka tèt mwen ap fè m mal menn. M al kouche. Menm nimewo nimewo l mande l la fè pa bay wi. Yo. W ap fè m ri. Ah e dan w ap griyen dan w. Yo ou pa serye non. M antre m nan chanm mwen tande papa. Gade nou sè m. Ala de istwa papa. Oh quelle histoire hein. Bagay pawòl la fè m cho. Ou wè sa m vle di w la, ou vin pa kwè nan talan w ankò. Sa se yon feblès li ye, li pa sipoze yon feblès. Li ta sipoze yon fòs de motivasyon. Poukisa? Lè w kanpe yon fanm, ok, yon fi, li meprize w, l ale menn. Li jis montre w ke li pa fasil menm jan a lòt yo, epi e pa fasil li pa fasil vre, e pa difisil li difisil. Sa vle di ke li gen dwa pa renmen w, men l renmen yon lòt, li gen dwa pa chwazi kanpe pou ou, e lè l rive devan gen yon lòt ki pa menm sou bò l, li rele lòt la al pale avè l, tandiske ou te rele l, li te meprize w l ale. Èske w wè sa m vle di w la menn? Sa vle di ke menn, bon, w ap jwenn sa, enben se poukisa? Ou wè sa m vle di w la? Donk sa w bezwen rive la menn, ou pa sipoze mete w nan eta sa menn, fi a gen dwa jis pa renmen w, epi li renmen yon lòt. Sa pa vle di ke se jènjan ou pa jènjan pou sa. Kounye a w menm w ap met gason sou ou menn, e lè w kwaze avè l yon dezyèm fwa, ou pa pèdi opòtinite a. Ou konnen menn, m p ap bay vag non menn. Non, ou pa sipoze bay vag. Bon, bon, m pa di w pa sipoze bay vag, paske m pa ka, m pa ka, m pa ka, wi, pèsevere jis kwè nan talan w, bagay sa yo menn, fè bagay yo ak prensip. E pafwa tou sipoze konnen nan lanmou, nan afè bagay fi menn, e pa tout fi ki kwè nan. bagay kòmsi bèl pawòl, bèl sandal, bèl sesi, bèl sela men. Gon bagay ki rele prensip, fò w konnen l menn. Paske gen yon fason yo nan lari a, li gen lè pou kanpe moun nan, li gen lè pou pa kanpe l baz. Paske gen yon pozisyon w ye, gen yon fason yo kanpe yon moun baz, li p ap kanpe menn. Ou wè, opòtinite sa ou pèdi l. Tande yon lòt okazyon baz. Ou konprann? E pa kenenpòt lè w nan lari ou panse menn si w ap kanpe yon fi l ap kanpe menn. Wi, sa k fè m renmen pale avè w menn. Ou konprann? Ou pa gen bèl pawòl menn, si w pa gen prensip bay, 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 pale, pale mache a prensip menn. Fò w gen prensip menn. Kache w motive menn. Ou konnen m p ap janm bay vag. E pa tout fi ou wè nan lari a pou w oblije kanpe l pou w ap di chòde, chòde. Gen moun nan se pa yo pale avè l, sa fè w gen de amitye avè l menn. Antouka menn, mèsi menn pou konsèy la menn, antouka baz. Epi tou menn, banm di w menn, apre ou fin al nan lagè sa, si w genyen, m pa konnen si w pap genyen, men yon sèl bagay ou sipoze konnen, depi w pral nan yon lagè baz, ou pati lakay ou. Avèk zam ou sou epòl ou, depi w prale ou pa panse m ka pèdi, m ka genyen, ou deja pèdi menn. Men sa m vle di w la menn, mete w yon fason menn, depi w prale, menm lè w pral anbasad ou pral dèyè viza. Depi w panse a refi, ou pran refi adwat. Depi w pa panse a refi, depi w rive baz, menm si yon sèl grenn viza ki te genyen annik ba ou. Sa di, lè w rive, ou pran refi, w a konnen w pran refi. Yo. W ap kondi, se yon jan w ap kondi tout tan w poko fè aksidan. Ou wè menn, toujou konsidere kòmsi se pi gwo chofè. Depi w poko fè aksidan, bagay ki rele aksidan li pa egziste pou ou. Ou wè moun fè l, men li pa egziste pou ou. Pèsevere pi rèd, mèsi. Pèsevere, men renmen pale avè w menn. Apre sa, apre sa, apre sa, fò w chanje bagay yo wi menn. Fò w chanje bagay yo monchè, fò w chanje bagay yo menn. Fò w chanje konsa. Sa m chanje konsa. Fò w chanje bagay yo monchè. Twò fi monchè, twò vakam monchè. Kèt vi sa vin raz nou anpil wi. M ap imajine mwen menm Mika pase plis ke semèn m pa ka jwenn yon blòdè. W ap mande si lavi a vin raz pitit? M pa konn kisa pou m fè ankò. E swiv m ap swiv la, paske m wè blòdè yo pa ret sou nou ditou. W ap di, m ap imajine m depi lòtrejou sa k fè nou pa ka jwenn kèk blòdè pou nou dechapiye menm jan nou te konn dechapiye yo lontan. E swiv m ap swiv. Depi m wè sa pa mache cheri, m ap fon sòti, m ap met pye m deyò. Oh! Wi, m ap met pye m deyò. Kote w prale? Oh, ou pa konn koutim ayisyen an, m ap met pye m deyò. M ap met pye m deyò pou m ka al met fè mesye yo vin sou mwen, ki bagay sa? Bon, ou konnen ladann mwen viv, ladann pou m jwenn lajan, ladann pou m fè tout sa m bezwen epi w ap di ki bagay? Ou pa konn tout pawòl ayisyen se kabòkò? M pral kabòkò nan bon jan kreyòl la. Pou m fè mesye yo wè m pou yo, chak kote yo wè m pou yo chèche gen kontwòl mwen. Erika, ban m di w yon ti bagay. M ap koute w. M chonje, anvan dèfen granpapa m te mouri, li te ban m yon konsèy. Ki konsèy li a la? Ou pral ban mwen l ou menm? Li te di konsa, si toutfwa, yon jou ou wè bagay yo bon pou ou, pwofite l, paske demen, li p ap menm jan. Paske chak jou pa dimanch. Met konfyans ou nan Bondye. Sa, ou pa bezwen al lakay ougan, kòmsi pou w al fè nèg wè nan ou, met konfyans ou nan Bondye, paske mèvèy Bondye a pi gran ke tout bagay. Ou konn konbyen tan m gen la, m ap viv nan bagay sa, kounye a w ap di m met konfyans. Bondye egziste, se vre. Men, si m ap tann Bondye, Bondye m p ap janm jwenn youn vin sou do pye m. E m bezwen lajan. M bezwen lajan. E sèl sa m gen pou m fè la, cheri. M gen pou m fè yon sòti paske bagay la pa dous menm, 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 menm. Ou konnen pa dous. Pou wè w se yon moun ou renmen lajan, ou konn manyen lajan, epi pou w ap gade pou fè yon mwa, 2 mwa, ou pa janm manyen yon goud, kòman w ap santi w? Kòman w ap santi w? Sa w di a se vre wi. An reyalite, men mwen menm kòmsi m plis kwè nan Bondye. E vre? Piga lè w tande rezilta sòti pozitif epi pou di m mennen w. Rezilta Bondye ap pi bon pou mwen. Ok. Pa gen pwoblèm, rezilta Bondye ap pi byen pou ou. Antouka, nou te chita n t ap fè yon ti pale. Kisa w deside fè la? N a pral fè yon ti mache? Ann fè ti chita la. Petèt n a jwenn yon grenn nan lari a. Ann fè ti chita la toujou non. Nou pa pral fè anyen lakay la. Nou pa ka chita yon sèl kote? Nou chita yon sèl kote, n ap fè, n ap ret pale. Ou pa panse si n fè yon ti mache n ka jwenn yon grenn nan lari a? Sa w di a pa manti vre non. Epi tou gen moun k ap pase la k ka pran moun pou move moun. Ou konn sistèm nasyon nou an kòman l ye deja. Ebyen ann ale. Ann ale non pitit. Pa la manzè la pral lekòl. Yo, Leti, sa k gen la? M ap pale avè w. Rekonèt mwen, mesye. Arete nou pa. Hey! Pa sou fè vyolans non. E pa fòt mwen tou, e fòt peyi. Fòt peyi pou sa. Ban m telefòn nan. Pou ou li ye pou ba ou la. Ban m telefòn nan. Fè m ba ou. Malo! Malo! Vin retire kòd. E, men telefòn nan, men pa rete la non. E, m ap ale. Silvouplè, m pale mesye, silteplè. Mwen di m. M t ap gade tout risk ou t ap pran pou mwen yo. M pa konn kòman m te ka remèsye w. Mwen santi mèsi twò piti pou m te ka di w. Pa enkyete w, pa enkyete w. Sa m te ka rann nenpòt moun sèvis sa, ki te ka nan sitiyasyon sa. Ok, ou pa bezwen kòmsi chèche yon fason pou remèsye m pou sa. Non, èske pa t ap gen yon lòt fason m te ka remèsye w? Sèl fason m te ka remèsye m, se sòti la, ale, paske zòn sa pa bon menm. M pa vle yon lòt atak rive w la ankò. Men la w ap repouse m, non? Non, m pa repouse w. Okontrè, si ou ta pran sans sa ke m di w la byen, w ap wè se pwoteje m ap pwoteje w. Antouka, m swete w ale paske la pa bon menm. Ok? Ebyen ok, si sa p ap deranje w, ou ka fè m kado nimewo konsa m ka pale konsa m ka envite w lakay mwen? Wi, ok, pa gen pwoblèm, m ap ba ou li. Se kòd la. Ok, pa gen pwoblèm. Ale, pa rete la, pa rete la, mwen m p ap rete non. Mèsi. Bonswa. Bonswa bèl timoun. Yon si bèl kreyati tankou w, m panse ke si w te reponn mwen, ou te tande m sa ke m anvi di yo, ou t ap pi bèl toujou. M panse ke m pa nèg ki pi chanse nan mond lan jodi a pou m ta fè, pou m ta kwaze avèk yon zanj sou tè an. Bèl. Poukisa w vin deranje m la? M ap regle lofis mwen w vin deranje m. Ou kwè m te ka deranje w? M panse ke ou menm ki deranje kè m. Oh, kòman m deranje kè w la? Mwen m pa wè m deranje w okenn kote. Paske m senpman chita, m ap regle afè m, ou vin deranje m. M kwè se ou k deranje m, se pa mwen menm. Vrèman vre, m p ap kont ou, men w p ap konprann. Pandan ke m ap vin la, ou te ban m do. M ka di w ke do te fè m plezi, imajine w lè ke m gad fas ou, se yon lòt bagay diferan. An pasan m ap felisite bote w, ou vrèman bèl. M pa konn si w te ka ban m chans menm pou m te ka gen nimewo telefòn ou, sa t ap fè m plezi. Dezole mesye, m pa gen telefòn nan fè kado ni ap bay moun. Bon men lanmou, Epi tou, rann mwen sèvis la non. Ou pa konnen m pa konnen w, kòman w fè vin la pou w ap vin mande m nimewo telefòn mwen? M konnen ke m pa konnen w, ou pa konnen m, men m panse ke a lèd de nimewo a, nou pral fè yon konesans ke kote nou ka rekonèt lòt, sa w panse? M pa bezwen. Bon, kòm m wè w pa sou sa, m panse ke m prale epi Bondye ap voye m sou chimen w yon jou kanmenm pou m rekwaze w ankò. Ok, ok, ou te dwe ale deja paske ou deranje m. Dakò. M vle w konnen w se yon bèl fanm. Yon vrè VFK. Mèsi, m konn sa deja. Bye bye. Se kòman w rele? Pa gen non. Mèsi. De rien. Ou deranje moun nan. Sa m gen pou m fè la? Ban m rele jenòm nan. Ti gason an gate fanm wi. M pa twò foute rele. Alo? Salut le beau. Mèsi kanmenm pou konpliman an. Men ou ka eseye idantifye w pou mwen silvouplè? Ou sonje ou te bay yon demwazèl nimewo w yè, pa vre? Wè, m sonje wi. Ebyen se mwen menm. Men kijan w ye menm? Wi mwen anfòm wi, e ou menm? Ah bon, ou konnen, n ap vanse. Ok, se byen. Men m tande w yon jan biza. Sanble m deranje w? Non, pa tèlman non, men ou ka eseye fè yon ti fèmen pou mwen, mwen menm m ap tounen rele w aprè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen m ap tann apèl ou wi. Ok, mèsi anpil. Dakò. Kounya m pral deplase m. M al kontinye wout mwen al lakay mwen. Sa e vle menm. Antouka. Ou gen bagay pou di m wi. Di m. Ah m pa renmen sa, poukisa w fè m sote a? Men, kisa w genyen? But ou gen bagay pou di m ou pa vle di m li. Si se te mwen menm m pa t ap di w. Bon kisa m gen pou m di w bebe? M pa gen anyen pou m di w. Ou konnen m pa konn kache w anyen. E poukisa w ap fè sa ou menm? Enben ok dakò. M gon bagay ki pase m men m ap di w, m ap gentan di w, m ap di w demen. Le temps perdu ne se rattrape jamais. Di m li kounye a. Non m ap gentan di w. Ah, s'il te plaît sis, pa fè m sa. M ap gentan di w, paske m pa an mezi. Dayè m te rankontre avèk yon jenòm ki te tèlman fè m fache jodi a, m pa an mezi pou m ka di w sa. Ah, men mwen menm, tout sa k rive m, mwen di w li. Ou pa fè m konfyans ase? Se nou de a k ap viv ansanm. Ok, men. Oh mon Dieu. Oh, sa gen. M konnen wi. Men m ap di w kanmenm, pa enkyete. Ou konnen ke m toujou la pou ou, kit sa bon, kit sa pa bon. Like, m vle konnen sa k ap pase w. Si m ka ba w konsèy pou m fè l. Ok, bebe, men m di w m ap di w demen, m pa ka di w jodi a. Ok. M ap tann yon repons, aprè m ap di w. Ou konnen m pa ka pa di w. Baby se sa w vle. Pa gen lechwa. Ben ok. Dakò. Brèf, m swete ou pa kite sa k ap travèse w la pote w ale nèt paske ti vizaj sa a, m pa vle l la, ok? Li p ap pote m ale. Dakò ma chérie, like, m nan chanm nan. Ben ok baby. Ok. Bon, kòman l parèt sou mwen konsa l di m gon bagay pou m di l la? Antouka, m ap di l kanmenm. Bay telefòn sa a. Ki manzè rele m kout sou kou konsa men shit. L ap fè m konpliman ankò. M ap fè stil men m ap rele l aprè shit. Antouka m ap rele manzè kanmenm. M pa ankò. Hello, kijan w ye? Espere ke ou wè kiyès? Bon, m pa, kòm m pa konn non an, m ka di se jèn jan ki te fè m wont sou plas lan yè a. Ah oh non, pa di sa cheri. M pa t fè w wont. Epi tou, m pa jan de moun sa yo, ok? Oh, ok. Men, tande non, kisa w panse si ke nou ta pran yon ti randevou? Mwen menm tou m poko konn w ankò. Nou t ap tou pwofite fè konesans, nou t ap aprann konn lòt. Sa w panse? An, pa gen pwoblèm, ou ka ban m adrès kote n ap rankontre a? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap voye adrès la pou ou pa text message. M panse l ap se yon fason pou w ka sonje pi fasil. M byen dakò. Ok. Yeah, pa gen pwoblèm. Bye bye. Yes. M cho. Ban m fè yon ti deplase. Antouka. Joe nan bouda w ye men. Patnè, ou ka konprann mwen. M mande w eskiz. A misye ap vin pran pòz saj devan m la mesye. Nèg la pase frape m men nou pa fout wè klè men. Baz mwen, ou ka remake m se yon moun ki pa nan nòmal li. M panse ou konprann. Eskize m patnè. Baz, ou pa vin fou pou vin raje sou mwen la, vin frape m nan lari a papa. Poze. Se sa m di w la men. Tanpri w, tanpri w. Wè m pa kraze bèk ou la men. Baz, tanpri w. Wè m pran leswen pou m te tande w k ap pale. Men, si w kontinye lonje bwòs dan w sou mwen, m ap fè w bwose dan w anvan. Siteplè. Wè m se yon moun ki trè cool, trè saj, jan w ap gade m la. Men e konsa m bèt tou. Lè w pa konn moun, pa monte sou moun nenpòt ki jan. Wè de pye k devan yo, desann yo. Desann pye devan sa, desann li. Siteplè, bwòdè m. M panse ke m ap kite w la pou ou vrèman enbesil anpil. Fèmen dan w. Ou konn sa k pase? M pa fè menm bwòs sa a bwose bèk ou. Se paske m wè ti zo estomak ou twò piti. Ou pa ka mete avè m. Pa gen pwoblèm. Ou konn sa k pase men? Mwen t ale, kontinye chemen w men. Kontinye chemen w pou bagay la pa vire lanvè la. Apre sa w a tounen ankò. Al fè estomak ou a tounen vin mete avè m. Byen mèsi bòs papa m. Mwen t ale men. Men e patnè m ou ye, m ka ba w konsèy. Patnè w depi kilè? Sonje fè pwèl bak anba baz ou. Bon, dat m ap tann ou la, m panse ou pa t ap vini ankò wi. Ben pase non, vin chita. Fè anpil tan m ap tann ou la, ou te gen yon pwoblèm? Boo, w a eskize m paske m soti nan wout la lontan menn, men m fè yon kwazman pa rete m byen, sa k fè m fè an reta wi, w a eskize m pou sa. Men a kiyès ou fè kwazman? M panse n ap gentan pale sou sa wi, li pa tèlman enpòtan. Ann fokis sou mwen m avè w pito. Paske m te fè yon kwazman konsa tou, se sa k fè m poze kesyon an. Vrèman? Men m ap gentan di w. Ah ok. Aprè sa tout bagay ok? Wi, men an palan de sa, nou fè anpil pale, men ou pa janm di m kòman w rele non. Non mwen enpòtan pou ou? Wi, anpil. Ou pa la vanse sa. M se Kendy. Ok, anchante Kendy, mwen se Neta. Anchante. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Men m twouve sa enpe biza. Poukisa tout kote m ye la w sipoze pase? M te ka di menm bagay lan tou, pa rann kont sa. Bon, la a se yon lye piblik li ye, tout moun ka pase la a, se pa anyen. Men m panse ke li t ap enpòtan si ke kote m pa m kanpe pou pa pase la, li t ap fè m pi byen e li t ap rete w byen tou. E poukisa? Ou wè malgre jan w te pale avè m dènyèman, m pa gade sou sa, mwen abòde w jis pou nou ka fè yon ti dyaloge. Poukisa w ap pale avè m konsa? De kisa w te vle pale? Ou oblije pale avè m konsa? Mwen kwè ke m pa pale avè w si mal ke sa. Ou retwouve sa? Ya, m panse si w te pi saj, li t ap mye. Ou konnen sa fè m plezi paske ou vin la jodi a pou n fè yon ti pale. Bon, sa fè m plezi tou paske ou te fè m santi w anvi wè m. Ou konnen mwen apresye w anpil. Vrèman? Wè. Mèsi anpil. E m ta renmen pou amitye a plis apwoch, gen yon apwòch. Epi tou, m ap envite w lakay mwen, sa w panse? N ap pale plis? M panse se sa k fè ke m te di w ann kwaze la pito avan ke m t al lakay ou. Ok, mwen kontan sa. Gen de bagay m vle di w, se lè w al lakay mwen m ap di w yo. M pa vle w panse le kontrè, ok? Lakay ou an? Ou pa ka al lakay mwen? Wè, m pral lakay ou wi. Mwen apresye w anpil. Sa vle di gen de bagay pou m di w, fòk w al lakay mwen. M pa di w bon, m pa ba w obligasyon. Men w ap pran yon desizyon aprè w fin reflechi. E m ap tann repons ou. Wè, m pral lakay ou, m prale. Pa dire tan non pou ale, paske m bezwen w. Jan. A? Wi, Jan. Ebyen, m p ap tèlman rete paske zanmi m nan pa konn si m te sòti. Fòk mwen ale. Mwen tou m prale paske m gen pou mwen fè. N ap fè wout ansanm. Ebyen m dakò. Ka imajine kijan lanmou sa te kòmanse. Chak minit nan telefòn nou ka pale. Lè n resi rankontre a menm se tèt chaje. Tèlman ti jwèt lanmou toujou renye. Fanm sa toumante tout lespri m. M pa kache di w li te tout vi m. Kijan w ta vle m aksepte? Menm bò kote l pou m pase. Si w wè l, di l pou mwen. Chak jou m lage kò m. Yo, sa k genyen menm? Ah, m la poze men, nou konn bagay yo men. Ah, sa fè kèk jou menn nou pa poze non menn, nou pa baze pou n pale non menn. Kòman nannan yo ye menn? Kòman w ap jere big nannan yo menn? Ou jwenn ti fanm m t ansanm avè l anba a menn. Kiyès menn? Sa k te konn jere mase byen menn. Ah, ok, mwen ti manzè ye menn, ti black la menn. Yeah. Sa k pase menm? Ah, gon nèg kay bay pawòl menn, fè manzè kite ansanm avè l menn. Oh, Ou pa kill nèg sa, man. Kill, man. Ah, ba yo vin pa bèl pou mwen, man. Yo, ou konnen sa n ap chache, man, se gèl n ap chache nan lari a, man. On nèg pa ka fè w pèdi yon bèl nana konsa. Jan manzè te konn jere w, man. Yo, m kwè tenis ki nan pye w la, e manzè ki te achte l ba ou. Oh, e men sa menm, monchè, ba yo vin pa yès mwen. Ah, manzè fucking shit, man, misye, yo. Ou raz, man, wè nan moman ou prèske pa wè m nan lari ankò. Ah, men pa gen pwoblèm non, man, fò n met tèt nou deyò pou n jwenn gèl, man, sa w panse, man? Enben, jere tout bagay ou pa janm lage yon fanm nan. Yeah, man, apa sa pandan n ap pale la, man, yo, gade de bèl nana k ap vin anlè a, man. Ah, yo bèl se vre, men si yo pa gen nan men yo, men m pa ka avè yo, paske fò fanm yo okipe nou, monchè. Oh, men, men, pral pale kanmenm, frè. Ti fanm k ap vini la, men sa k pi anfòm nan, se li m vle wi, frè. Yo, se li mwen renmen tou wi, men, men antoulèka, se yo de k ansanm, men. Depi gen bwàs, frè, n ap oblije koze, frè, pa gen chwa, non. Mwen pran lòt la, men, ti flak la, men. M pa bezwen konnen depi gen lajan n ap baze, frè. Pa gen pwoblèm, kite yo vit, men. Pa gen pwoblèm, kite yo vini, nou pral rele yo. Ou gen ti sè, ou gen manman, nèspa? M son fanm dabò. E poukisa w pale avè m konsa? Machè, padone m dèske m pral pale avè w konsa. Wè lefètke w ap pale avè m, evite mansyone non manman m. Paske manman m se yon fanm de karaktè. Se pa yon fanm ki fanatik Fednaelle. Otomatikman m ap gade w la w se yon fanatik Fednaelle. Ou pa gen pyès. E ki pwoblèm ki gen nan sa? Hein? Ki pwoblèm ki gen nan sa si m se Paske m pa gen pyès souvni nan ou menm. Ki souvni k ka gen nan ou menm? Ou rekonèt moun sa yo? Non, pa deranje w. Pa anyen. Se tou. Ok. Ou t anvi di yon lòt pawòl toujou? Malgre tout ensilt sa yo, malgre tout mepri sa yo, malgre ou pale avè m avèk tout degou sa yo, sa pa enpeche m di w sa ke m resanti an. M p ap kache l. Jeune homme. Tape w. Sa k ou santi a, sa k ou p ap kache l. Silteplè, ban m chans omwen pou m pale. M sonje ke m te jwenn avè w deja. M pa t ap swete ke w retounen sou menm sijè sa ankò. M te di w deja, modèl moun ke m ye a, m p ap chèche modèl moun tankou w tou. Èske se fòt pa m si m renmen w? Renmen m? Wi. Pèdi tèt ou. Silteplè, eseye konprann mwen. Se pa fòt mwen, men se lanmou. Lanmou? Lanmou pa menm okouran de sa w ap di a. Kisa ki pou vo sa? Hein? Paske m pa gen santiman pou ou, m pa bezwen w, m pa renmen w. Cheri, gade m byen pou w wè. Yon gason tankou m. Kot ti bòk nèf la ou jete l, ou pran l, paske m wè sa pou w ap mache. Eseye leve nivo w, leve level ou cheri. L ap fè w byen. M di w sa deja. M panse ke, wè ban m di w, si ke m rive nan nivo sa avè w, se ou menm ki lakoz li. Paske m te vrèman saj avè w. Men lèfèke w pale de manman m, se yon lòt bagay. Ya. Tout sa se fòt lanmou. Si w ka pale avè m konsa jodi a, se lanmou ki koz. Sa vle di se modèl fanm sa yo ke lè yo renmen avèk yon nèg, oubyen ke yo jwenn yon nèg ke yo renmen epi nèg la pa renmen yo, nèg la ap fè yo soufri, epi pi devan yo pral di kèt, m renmen yon moun ki pa t renmen m. Ebyen sa k pral rele ke m renmen w epi li renmen yon lòt. Ebyen chèche moun ki renmen w lan. M sa se ke ou se yon bèl fanm byen kanpe jan m toujou di l, men gen yon nèg k ap soufri pou ou deyò. Evite di m renmen m, m pa bezwen w. Ok. Se si. M pa gen pwoblèm. Fè m konfyans. Ok, m konprann lanmou an pa resipwòk. Men silteplè, avan m al, ban m nimewo telefòn ou. M ta ba w nimewo m, w ap mande anpil bagay. M pa kwè l ap janm posib pou mwen. Silteplè. Silteplè tou. M pwomèt ou ke m ap respekte desizyon w. Oh. Tout sa se fòt lanmou. Lanmou dwòl. Men poukisa? Ki pwoblèm? Mwen bèl, m anfòm, kisa m manke? Poukisa l pa renmen m? Oh. Medam, medam, silvouplè. Bonswa, bèl bebe. Avan tou, ou ka di m poukisa ou kanpe m sou wout mwen? So, bon, w a eskize m paske m deranje w, se vre m deranje w, men w ap vin la, bebe. So, gen bèl ti machin k ap vini la, m jis panse ke nou pèdi sou wout nou. So, m te anvi akonpanye nou kote nou prale a, m pa wè si sa ap deranje nou. So, m anvi prezante m devan nou, si w pa fè m wont, non pa m se Mansito Swaga. Silvouplè, pran. Non pa m? Mansito Swaga. Oh, anchante. Gen bèl ti mari. Ok, non pa m mwen menm se Papouch, mannken an. Nou kontan kwaze nou sou wout nou paske nou wè n ap vin la, nou te enteresan bon. Nou wè n ap vin depi lòt bò n ap gade nou, nou te anvi fè ti pale avè nou men depi nan pale zanmi m nan m gentan wè n ap moke l. Men m pa ta swete sa rive pi lwen paske nou anvi fè wout la ansanm avè nou. Bon medam, poukisa nou fache konsa? De bèl timoun kanpe sou wout ki t ap briye tankou se yon etwal ki nan fènwa. Men poukisa ke nou fache konsa? M deranje nou? Avan tou, nan nou de a, kiyès ki mannken? Cheri se mwen k mannken an, mwen menm yo rele m mannken papouch. Sinyati sa a, kote w jwenn li? Kot manman w oubyen kot papa w? Ah, pou m byen di w cheri, sinyati sa a, se yon bagay depi nesans mwen yo ban mwen. Frè m mannken, kouzen m mannken, papa m mannken, granpapa m mannken, m mèt di tout fanmi m nèt mannken cheri. Julissa, nou pran. Ah. W ap mande si n pran nan bagay sa la. Nou mele. Non medam, se konsa nou ye, but nou jis kanpe nou la, non mannken an se yon non natirèl li ye. Pa bezwen enkyete nou de sa. Medam pa okipe misye, yon moun konsa li ye cheri. An pasan. Depi wèl wè moun men li toujou moute grad li, men konsa yo rele mannken, m pa konnen. An pasan medam, e kot nou prale nou prese konsa? M wè nou trè prese. Kot nou prale, m wè n ap pase la voup voup voup. Epi nou kanpe nou, m wè nou te trè prese, bon. Pa konn si nou ka fè. Nou jis nan wout nou, so nou kanpe la èske nou mande kote ou prale? Non, nou pa mande m kote m prale, men m panse nou te ka akonpanye nou pase bon yon fi toujou gon gason. Pase nou de, de nou de. Ou konprann sa m di w la? Non, mèsi. Ok, mannken, ou ka montre m 6 pak ki nan vant ou? Cheri, nou pa bezwen, non, nou pa bezwen rive la, nou pa bezwen rive la. Depi m gentan di nou mannken deja. Bon, m di nou bagay medam, bon, m pa vle si konn sa ap deranje nou, bon. An M anvi ke gen kontak nou pou n pale plis. Oh, oh! Non. Paske m wè nou vrèman prese, paske Nou ka fè nou kado nimewo nou. Fason nou pale avè m. Non mannken, nou pap kapab. Nou pap kapab? Non. Ok, mèsi, paske nou fè nou wont. Mèsi medam. Nou pa fè nou wont, jis nou di nou pap kapab. Nou jis di w mannken, nou pap kapab. Non, jan m wè nou t ap vin lòt bò a la. Medam, bay sa vag, nou mèt ale, n a pale yon lòt lè. N a pale yon lòt lè, medam. M ap tann ou wi, mannken. Mwen se nan zòn nan nou rete, n ap wè. Non, pa gen pwoblèm. Bye bye mannken. Ok cheri, pa gen pwoblèm medam. Mannken. Bon, atis sa, sa w fè la? Yo men, m pa fè anyen non men, yo wè medam yo ap vini men jan yo te bèl la men, nou pat ka nèk prezante nou konsa tankou de vagabon men, m te vle leve nivo a men, ou pa konprann non men. Ah, leve nivo a, men kote w sot a bay mannken sa? Ah, pa enkyete w frè, ou mèt poze w men, n ap rive sou medam se yon kò n ap bon sou yo, n ale frè, n ale, n ale, n ap Non, ban m di w yon bagay atis la. Bon, ou vwè w desann nivo nou? M konnen nou desann li men n ap leve l men n ap leve l. Medam yo te byen sou sa ban nou nimewo a. Ou mèt poze w, n ap leve nivo a, n ap leve nivo a, ou mèt poze w, n ale men, n ale. Chak fwa m eseye defini sa k rele lanmou, m pa janm abouti ak yon rezilta ki fikse. E pou m ale pi lwen, m vin aprann, lè w fòse yon moun renmen w, ou rekòlte piti. Lè w konplike yon manje twòp, li vin pa gen gou ankò. Lè w fòse yon moun ba w yon ti bizou, li mòde w. Lè w fòse fè sakrifis pou yon moun ki pa vle w, ou rekòlte mepri. E lè m voye zye m m ap gade lanati, parapò jan tout bagay yo byen konstwi, m panse ke si m te kite yo natirèl, tout bagay t ap posib. Sa menm arive, m vin konprann ke lanmou mechan. Nan ka sa, sa m ta dwe kwè la? Ouf! Èske l mechan vre osinon se moun pa m nan m pako jwenn? M panse ke jwenn vrè moun, jwenn vrèman moun pa w la, w ap santi l e l ap toujou la pou ou. Ou kwè lanmou mechan vre? Èske se pa mwen menm ki twonpe? O lanmou! Menm jan yo di ou nan mwen, fè m santi sa. Èske ou mechan vre? Lanmou. Èske ou mechan vre? Jeune homme. Sa k pase demwazèl? Kisa k lanmou? But, m te kapab di se yon santiman emosyonèl e seksyèl ki anndan yon moun. E li vin pa ka kenbe l ankò, li oblije di moun ke l santi l la pou li. Waw! Èske se vre? M panse ke se vre. Men ou menm tou, lè w kwaze yon moun ou renmen, kijan w santi w? Men, e kisa m ka fè si lanmou an pa resipwòk? Si lanmou an pa resipwòk, m panse ke w ka fè lapè avèk tèt ou. Pou poze tèt ou kesyon, èske se vrèman moun pa w la sa? Osinon èske w pa twonpe? Osinon èske se yon bagay emosyonèl k ap regle? So poze tèt ou kesyon. Pawòl ou yo vrèman bèl. Yo bèl anpil. Men si moun nan pa vle m? Si moun nan pa vle w, m te gentan di w sa deja. Se sa yo, depi w fè sa yo, ou pral konn kisa pou w fè. Merci beaucoup. Merci. Pa gen pwoblèm non. M santi ke w gen yon bagay k ap domine w. Non, sa va. Sa va. Ou pa bezwen deranje w. M panse ke m t ap ka ede w. Non, mèsi. Ok, à la prochaine. Kote m ale? Mannken, mannken. Kote yo kontre anons sa? Sa m konnen? Oh, e ou yo te kanpe? Oh, demwazèl, e oh, e pou di m kote yo kontre a mannken sa? Bon, sa m, oh, moun nan kanpe m sou wout mwen sou sa, m pa konn sa l pral di m. Si l pa yon byen, yon mal, si l pa yon mal, yon byen. A kisa yo sanble nan wout la? Tankou yo de James Cop, wi. Nou pran, wi. Mwen sispèk nou pran. Depi n ap mache nou resi jwenn ak zo grenn nou. Kounye a, sa n ap fè la? Nou ben n ap kontinye ale, n ale, n ale la. N ale. Bon, dat sa jenòm nan di m l ap vini a la, l pa janm vini wè nou. Ou kwè l ta vin ban m kote w la? Jan m wè w chita la, ou pa santi? Non, jan m ye la, m pa santi. Ou p ap soti sa w fè? M abiye byen fre. M p ap soti epitou. Pou kont mwen, ou konnen m pa renmen mache pou kont mwen. Men w ap tann yon moun? Moun? Non. Poukisa w di sa? M pa konnen. Sa jis vin nan ide m poze w kesyon. Men sèl bagay, pito w pran nan poto yon vakabon, pa pran nan poto yon mesye marye non pitit. Oh, m pa renmen sa. Kòman w fè di m sa? Ou panse yon bagay? Non, se jis pa kiryozite, rien de plus ma chérie. Sèl sa m te ka di w. Pa t pou pa al annafè avèk yon mesye marye pou l ba w poto. Sa di wi frè m. Antouka, m pa kite ti mesye marye m ap tann. Oh, ok. M konprann. M fè w deplase. Ok. E sa w konsa konsa? Blòdè a bò kote w? Ki blòdè li ye la? Jenòm de sou balkè avè la, avè a? Mwen menm? Non, mwen menm. Hum. M pa ta pèsonn sou pakè. Oh my God! Ou fè je w byen chèch pou w di w pa ta pèsonn. Ou pa twouve w gen anpil odas? Neta avè w m ap pale wi. Bon, bon m di w. Kòmsi pou m ap viv ansanm avè w, se sèl pantalèt nou pa met ansanm, nou alèz nan nivo sa, ou pa wè kòmsi valè nèg ki gen nan peyi a, poukisa se nèg mwen chwazi pran? Fè lontan wi menn, kòman frap yo ye? Ah ou konn nèg la menn ap travay di menm lè ke gen pwoblèm menn kap sa trakase nèg menn se pa bagay ki fasil non menn. Dim non sak jere menm papa. Yo menn, m santi ke menn son bagay kap pèsekitem nan sans menn. Paske yo toujou di menn depi se fanm ki renmen w baz sa e pa bon bon bagay menm non frèm. Sak pase menm? Ki fòs sa menm? Ou ka twouve menm nou nan sitiyasyon la menn kote m renmen yon moun menn ki pa renmen m epi sa k renmen m nan m ap fè l soufri menn. Sa vrèman toumante m menn. W ap toujou jwenn sa nan lavi a wi baz. Sa vle di ou vle jan w ap esplike m la sa vle di yon moun yon fi renmen w men ou menm ou pa renmen l men ke ou menm ou renmen yon lòt lòt la pa renmen w. Yo menn, bagay sa toumante m anpil menn. M santi ke istwa lanmou sa menn ap touye m yon lè menn. Paske m ka di w menn, chak lè demwazèl la jwenn avè m menn, l anvi esplike m santiman l, m pa janm gen kè menn pou mwen m ap tande l menn. M toujou, pou m santi ke m s on flannè, m santi m s on gwo jènjan menn, m wè se wont pou m ap fè l menn. Pandan ke anndan kè m ap senyen pou yon lòt moun ke m renmen ki pa renmen m menn. Yo, m panse ke se sèl ou menm menn nan sans sa ki te ka ede m menn. Menm lè yo toujou di chak pen gen fwomaj yo menn. Men m toujou konn, m toujou met nan tèt mwen gen pen ki pa gen fwomaj li se soup l ap ka fè. Menm lè w p ap janm lage yon tèt aransò ladan l paske w panse l ka gaspiye tèt aransò a pou granmesi menn. Sa vle di si m byen konprann, moun sa ki renmen w lan, ou pa janm gen tan pou kanpe koute l sa l bezwen di la. Ban m di w, ban m di w. Pou byen di w menn, m se yon bèl blòdè menn. Sa vle di ke lè m ap gad manzè menn, manzè pa nan sans mwen menn. Manzè e boro l ap mete menn. Ou ka imajine w menn, m ap fè efò a tèt mwen menn. Pou m ka leve tèt mwen nan nivo ke m bezwen l lan menn. Menm lè yo di pa gad moun sou aparans. Men, manzè pa nan sans mwen menn. Li pa moun ke m sipoze fè vi m avè l menn. Sa m di w la menn. Manzè gon fòm Natacha Lafontant menn. M pa renmen l non menn. Antanke yon zanmi m, ah, m fè w konfyans, ou konn tout ti trik mwen. Se nan nèg mwen menm ou wè pou wè. Men machè, m te atann tout bagay de ou sof sa. M konnen ke nou se lòm, nou pa pafè, men kanmenm, m pa t janm atann avèk yon bagay konsa nan men w. Men, te kwè m, ou te di m ou pa t janm gen mennaj, ou pa t janm gen nèg. Sa a se biznis mwen, m pa t janm, m pa gen nèg, men l t ap koze avè m avan. M poko menm reponn ti gason an, men pou menm ou gentan nan sòti avè l. Men ou twò fasil ma chère. Se jan de fanm sa yo wi kap fè yo pale fanm mal la. Ben wi. Ou genlè seryez. On ti bonjou nou gentan blayi sou do non li pa fezab oh. Epi tou m pa kwè si m tap pran w nèg se nèg ou m ta pral pran. Rezon. Paske ou se zanmi m. Ebyen ou pa tap fèl. Tankou son sè pou mwen. Ou fèl kounye a. M pa fè anyen. Epi tou Si m ta renmen avèk jenòm nan, jis yon zanmi l ye pou mwen. Li pa anyen pou mwen. E si m ta renmen avè l tou, li t ap bon paske m pa nan fè jiswi, depi m renmen l, m ap just di l m renmen l. Ah bon? Yeah. Ou twouve ke l t ap bon pou avèk nèg mwen? Ma chérie, m pa di l nèg ou. M pa konnen l nèg ou tou. Epi tou, ban m di w yon grenn bagay. Poukisa li nèg ou, m pa janm wè w ansanm avè l, m pa janm wè kòmsi. M pa fich bòlèt, m pa nan afiche m. Ou pa nan afiche, men èske w wè m afiche mwen menm? Epi dayè m di w jenòm nan se pa lè l ap pale ansanm avè m tou, oke, l ap pale ansanm avè m. Men oke, ou byen di, l ap pale avè w, men l pa mennaj ou. Sa vle di mwen menm li ka pale avè m osi. Oke. Sa vle di si w ap fè zuzu, w ap fè enteresant, mwen m pa nan zuzu depi m renmen moun nan m ap just di l mwen renmen l. Sa vle di w vle di m ke w se yon bouzen pwofesyonèl, nèspa? Bagay serye menn, bagay serye menn, manzè pa nan sans mwen menn. Bro, ban m ba w yon ti konsèy menn. So, sa m ap pral di w la menn, ou ka pa aplike l wi, men kwè demen w ap wè l. Wè lè yon jèn fi kwaze w sou wout ou menm ke l di w li renmen w, fò w respekte sakrifis sa menn. Paske se pa tout jèn fi k ap fè l menn. E sitou jèn alèkile menm. Èske w wè? Lè yon moun kwaze w sou wout ou, pou l esprime santiman l genyen pou ou, m konsidere w, ou pran sa an gwo bagay menn. Paske bagay sa yo pa fasil bro. Èske w wè? Imajine w, ou di ou renmen yon moun, e apre ou vle ba l kè w. Ban m di w. Ou konprann? Men ou menm, li menm li pa deside pou l ba w kè l. E pandansetan, lòt moun ke ou renmen an, imajine w, l ap fè w soufri. Ou pa ta swete fè l konsa. Sa vle di, moun sa, kòman w kapab pran l menm? Lè l ap pale ansanm avè w, ou pa bezwen inyore l, imilye l pou sa. Ou pa oblije bay moun nan espwa non, men toujou kapab di w mete moun nan nan dout. Pase moun sa w ap fè chen dèyè l la, li ka pa asepte w, men ou menm ou ka vin ba, vin gon espwa pou w pran lòt fi sa. Pase yon fi avèk yon gason se de bagay ki diferan menn. Ou konprann? Pase gason an gen plis rezistans pase yon fi. Sa ka rive moun sa w ap imilye a, epi demen se li menm ki ka retire w nan yon twou. M swete w konsidere sa baz. M konprann ou menn. E m panse se paske m konnen w te ka ede m ki fè m te chèche jwenn avè w. Si w pa t ka ede m, m pa t ap janm chèche jwenn avè w. Men pou m klè avè w menn, m rive nan yon pozisyon ke m pa anvi itilize pèsòn fi sou pretèks dèske yo renmen m menn. Paske menm lè ke m ka di ke m renmen yon moun, li pa renmen m, men sa pa vle di ke m pral pran feblès moun ki renmen m nan pou m itilize l nan yon fason. Paske anpil fanm gen yon abitid lakay yo, menm lè se yo menm ki renmen w, kon w fin kouche yo, m te ka di lè yo fin met do atè paske depi e moun nan ki renmen w li k ap kouche w. Aprè yo kanpe yo di konsa ou te itilize yo. M jis pa vle pawòl sa bò kote pèsòn fi ankò. Paske m jwenn leson sa twòp, m pa anvi pawòl sa repete nan zòrèy mwen ankò menn. Men m pa vle w panse l konsa menn. Poukisa jan w sot di m nan w di m konsa chak fwa l kwaze w ou pa janm gen tan. Ban m aklè avè w, ban m aklè avè w. Wè lè moun sa yo k renmen w konsa menn. Yo vin mete w nan pozisyon yo vle jwe wòl prensipal nan lavi w. Ou soti, ki bò w prale? Ou fè sa, ki bò w prale? Moun sa yo vin jwe yon wòl ke men, yo vin pran w nan, yo vin mete w nan pozisyon menn, ke se yo menm ki mèt vi w menn. Non ma chérie, kòman w fè di m sa? Paske c'est le cas. Ah bon? Si yon moun, si yon, ok, si m renmen yon moun, m pa ka pwouve l ke m renmen l? M ap mande tèt mwen èske lanmou okouran de sa w ap di a? Ah bon? M t ap di menm bagay la pou ou. On sèl bagay m vle di w. Avan menm ou fè sa w panse fè a, reflechi. Paske la nou tankou yon sè. Reflechi. Mwen toujou reflechi. E m panse tou, si l ta nèg ou, m p ap janm ret sou li. Si l pa nèg ou tou, bwè non. Sa k pou fèt la, l ap toujou fèt. Ok. Epi tou, m pa vle pou nou nan diskisyon, ok? Men se ou menm ki kreye l. Men non baby, se ou menm ki vin poze m kesyon de di si ou te wè m ansanm avèk. Ben wi m te wè w avè l. Epi kòm se lè m ap poze w kesyon w ap fè je chèch. Oh m pa t avèk moun sou palken an, m pa t asesi, m pa t asela. Poukisa w pa vini dirèk avè m? Ah Jess, ou konnen tèl bagay, tèl bagay. Poukont, mwen m pa gen sekrè, ou menm ou gen sekrè, pa vre? Ok ma chérie, m gon bagay pou m di w men fòk mwen konfime avan, ok. Epi tou m pa vle nou nan kont, paske nou se sè, n ap viv nan menm kay, ok ma chérie. M swete sa. Fè bizou mwen si pa fache. Ok. Ok. Dakò, m antre. Ok ma chérie, m ap fè w ti chita la toujou. M pa bezwen jan de bagay sa yo, wè sa m di w la menm, m pa bezwen yo menn. Se pa konsa pou oblije paske ok banm di w se pandan ou menm ou panse l konsa epi moun sa ke w renmen an tou jan w di l la epi li menm li panse menm bagay la tou imajine w gad kòman ke w panse l pandan se tan w di konsa si moun sa vin nan vi w men kòman li pral viv epi ou menm tou w ap fè chen dèyè yon lòt imajine w. M ba l bon bagay e se m pa di ke m antre twò fon avè w non menn men pou m fè w konprann sa ke m di w la ann fè yon ti touche labib lè ke satan te vin tante Èv li te fè Èv manje pòm nan. Yo te vin gen lespri. Bondye te kanpe, li te di Adan konsa, se gason, w ap travay di pou w ba fanm nan manje. Ebyen, mwen menm, se mwen menm ki gen ponyèt la menn. Sa vle di ke fanm nan ap toujou konnen ke l ap anba dwa m. Ou wè sa m di w la? Se menm jan ke fanm se dwa fanm nan se kuizin, gason ap pot manje ba ou nan kay la pou fè manje. Bon, m bay nenpòt jan fò fanm nan gentan konnen ke se mwen menm k ap chèf li menn. Paske mwen ki gen ponyèt la, nenpòt fason. M ka piti, men depi sa fanm nan m ye, li sipoze gade m kòm yon gran menn. Bro, banm, bon, nou pa, m pap tèlman kenbe w, men sa m sot di w li a men m swete ke w aplike sa men. Ou wè sa m ap di w la, sa vle di, si w pwochèn fwa moun sa kwaze w sou wout ou men. Fon ti kanpe wi men. Alo? Wi bonswa. Ou te voye transfè a mwen? Ebyen pa gen pwoblèm non tonton. Avèk yon patnè m ap pale la, m ap tou rive al dèyè l nan Western Union. Wi pa gen pwoblèm. Ok tonton. Yo m pap ka rete non menn paske m te gen yon bagay m te regle menn. M te mande tonton m yon kòb, li voye kòb la mwen, li fèk rele m la. M panse ke n ap kontinye konvèsasyon an, sa w panse menn? Men pa gen pwoblèm, kòm m gen nimewo n ap toujou pale. Byen pa gen pwoblèm non frè. M kontan m kontan sa. Ok menn. Yeah. See you paradox, Insolis, oh, yeah, yeah. M ka imajine kijan lanmou sa te kòmanse. Chak minit nan telefòn nou ka pale. Lè n resi rankontre a menm se tèt chaje. Tèlman ti jwèt lanmou toujou renye. Fanm sa toumante tout lespri m. M pa kache di w li te tout vi m. Kijan w ta vle m aksepte? Menm bò. Si w wè l, di l pou mwen. Chak jou m lage kò m nan tafya. Di l pou mwen. Chak jou m sou depi lè l pati a. Di l pou mwen. Si l pa tounen nan vi mwen ka fou a. Di l pou mwen. M ap ret tann li nan mitan kafou a. Li gon jan l karese m, pèsòn lòt fanm pap ka ranplase l. Fanm sa konn chak batman kè m, sèl li konn jan pou l kalme doulè m. Franchman m pa ka reve mye ke yon fanm konsa pou m marye. Si w wè l wa di l pou mwen m pa ka sipòte ankò. Ann pwouve lanmou pi fò. Si w wè l, di l pou mwen. Chak jou m lage kò m nan tafya. Di l pou mwen. Chak jou m sou depi lè l pati a. Di l pou mwen. Si l pa tounen nan vi mwen ka fou a. Di l pou mwen. M ap ret tann li nan mitan. Yon bèl etwal anba yon solèy midi. La belle, m konnen ke m pa nimewo pye w, men si se twò gwo m twò gwo pou ou, oubyen si se twò piti m twò piti pou ou, m pwomèt ou, m ap aranje sa kanmenm. Ban m chans mwen bò kote w. Paske pa gon jou k pase m pa panse avè w. San panse avè w, ou fè m santi ke se yon moman k pi difisil nan lavi m. Si m te gen pouvwa, m te gen chans, mwen t ap rache kè m, mwen mete anfas ou pou l te pale avè w, pou l te eksplike w kijan m renmen w, kijan ke m pa ka viv san ou ankò. Si ke pou lavi ta ban m yon lòt chans pou m reviv ankò, m pa t ap renmen yon lòt moun ankò apre ou menm. M anvi rele w non w, men m anvi trete w kòm woz, paske w sanble avèk yon flè woz. Si w te ban m chans pou m te pwoteje kè w, mwen pwomèt ou pa t ap janm regrèt nan lavi w. M renmen w. Ban m chans mwen. Madanm, poukisa w konnen m mennen w la m di w ann al fè yon ti mache paske m twouve m raz lakay la. Sa w deside nan ka sa? Tande non. M pral fè yon ti zenyèz avè w. Ou raple w de ti mesye nou te jwenn sou wout nou lòt jou? Sa m tande ki t ap rele, m tande l se mannken sesi sela. Ah, de ti kòbòy sa yo? M santi m vrèman raz nan moman an pitit. Pou nou pa ka janm jwenn yon moun. M pa t di w m t ap chèche wout granmoun mwen, ou t ap di m Jezi, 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 Jezi. Men se ladan m kwè, se ladan m leve. Ladan l ou kwè, enben ou Se gran frè nou. Ou byen, ou gen pou jwenn nèg w ap jwenn nan. Ou gen pou jwenn li, rete la, Jezi, Jezi. Jezi di pou ede l, fòk ou ede tèt ou avan. Si l voye l sou wout mwen, m ap pran l, men m pa wè l nan afè satanik pou m al, pou m jwenn nèg sou wout mwen. Te kwè m konnen. Se sa m di w deja. Wi, m konnen. Ti mesye ou pa resanble avèk de djèskanp mawozo. Cheri, pa gade ti mesye yo sou aparans. Hum. Ou gen dwa wè y ap mache nan lari a jan w wè yo ye a epi pi devan ou vin konn yo se yon moun oubyen ou vin konnen yo plis tande, fè respè w tande. Antouka ban m di w yon bagay. Ou konn disko bò lakay la? Ou konnen disko ki bò lakay la? Disko ayisyen an. Nou pral prepare nou. M tande tout sa w di yo. M konprann ou. Paske m nan menm sitiyasyon avè w. Men pwoblèm ki pase, m pa vle viv nan manti avè w. Ou yon moun ki renmen m de pou de vrè. M pa vle viv nan manti ansanm avè w. M pa vle w fè w soufri menm jan lòt ap fè l la. Se sa k fè ke. San dekoupe pawòl ou. M pa gen pwoblèm pou m soufri pou yon moun ke m renmen. Sa p ap deranje m. Paske, bon, menm Labib di sa, soufri pou moun ke w renmen. Si m ap soufri dèske m renmen w, sa p ap deranje m. Men ban m chans mwen, menm pou yon segond, m a di ke m te gen yon moun ke m renmen a tout kè m. Yon bèl flè nan vi m. M p ap santi m ere, m p ap santi m fyè si se pa ou menm ki nan vi m. E lavi a p ap gen sans tou, ni pou mwen, si se pa ou menm ki nan vi m. M pa di jamè, men m pa kwè se yon bagay k ap fasil non. M gentan, kè m gentan gen yon moun li renmen deja. M di w sa deja, m pa vle vin nan manti avè w. Ou ka imajine fason ke m renmen w lan, m poko janm renmen pèsòn fi ankò konsa. M pa vle fè sanblan. M pa vle fè sanblan avè w. San ale pi lwen m ap felisite w paske chèn ki nan kou w la vrèman bèl. Mèsi. Si w te ka wè jan zanno nan kou w lan ale avèk chèn ou epi kas nan kou a la, pantalon ki sou ou a, ou konn abiye. M anvi koulè prefere w. Si m te ka kilòt w ap mete m pwomèt ou pa t ap janm san li cheri. Ban m chans mwen. E si m pa met kilòt? M panse ke ou pa t ap mache toutouni. M t ap dra k t ap kouvri w. M anvi benyen w, fè w mouye tankou s on lapli. Nou menm gason, nou gen pawòl pase ki. Nou gen pawòl pou n leve mò nan simetyè. Poutan, sa p ap deranje m. Sa k pou di w se pa manti w ap ban mwen tou. Sa p ap deranje m. Men nan simetyè mwen t ap sèl mò ke m t ap leve chak jou. E m pwomèt ou, chak jou m t ap bat ou anba kout frèt. A lang mwen sèlman k t ap frèt la. Enben m t ap pre mouri ankò wi. E vre? Wi. Lè mò mouri, a pawòl nan kè m, a verite k ap sot nan kè m, mwen t ap revini w. Lang mwen t ap sèvi w pafen, akoz de lèv mwen k pral tonbe sou ou. Ban m chans lan. Antouka di w yon bagay, kòm ou te jwenn mwen la, m pral deplase. Ke m renmen yon moun deja li pa la pou 2 moun ok. Cheri, poko ale, ban m chans lan m renmen w e a tout kè m. M di w sa deja, ke m renmen yon sèl moun li pa ka renmen, li pa gen plas pou 2 moun. Poukisa w ap fou pou yon moun ki pa renmen w? Poukisa w ap fou pou yon moun ki pa konn valè w? M se sèl nèg ki renmen w. M se flè prefere w nan jaden w. Pran swen m. Istwa lanmou, se pa mwen menm. Cheri. Ou konnen sa fè m plezi paske ou vin la jodi a pou n fè yon ti pale. Bon, sa fè m plezi tou paske ou te fè m santi w anvi wè m. Ou konnen mwen apresye w anpil. Vrèman? Wè. Mèsi anpil. E m ta renmen pou amitye a plis apwoch, gen yon apwòch. Epi tou, m ap envite w lakay mwen, sa w panse? N ap pale plis? M panse se sa k fè ke m te di w ann kwaze la pito avan ke m t al lakay ou. Ok, mwen kontan sa. Gen de bagay m vle di w, se lè w al lakay mwen m ap di w yo. M pa vle w panse le kontrè, ok? Lakay ou an? Poukisa m renmen yon moun ki pa renmen m? Pandansetan, gen yon moun ki renmen m, se pa li m renmen. Hum, tout sa se istwa lanmou? M pa konn kisa m ta fè. M ta sipoze renmen avèk moun ki renmen m nan? Oubyen sa m dwe fè Bondye di m non. Antouka, Bondye, m ap tann repons ou pou di m sa pou m fè. Sa k ap fèt? Oh, mwen la wi. Sa fè lontan wi. Mwen la, m pa janm wè w. Sa k cho menm? Ou konnen, m la m poze. Sa w regle menm? Anyen menm. Sa k pase menm w ap pale pou kont pa w? Ou konnen lavi a. Se vre, lavi. Depi lanmou egziste, ou gen dwa rete w ap pale pou kont ou. Men kòman sa? Akoz istwa lanmou. Bon. Lè mwen mal m ap gade ke m renmen yon moun, ke moun nan pa menm renmen m, pandansetan gen yon moun ki renmen m tout bon, se pa li m wè. Alò m tande tout sa ke ou t ap di yo. Ok e m aprann bokou tou. E finalman ou konnen gen de bagay nan lavi a, e fòk gen sa. E fòk gen ou renmen yon moun, e moun nan pa renmen w. E fòk gen tou yon moun renmen w, e ou menm tou pa renmen l. Bon, le pli souvan w ap jwenn sa. Ok. Men poukisa moun m renmen an se pa li k renmen m? Vwala! W ap jwenn sa wi. E fòk sa, fòk gen yon moun ke ou menm ou renmen ki pa renmen w. Finalman, epi ou menm tou, li menm tou, li gen yon moun ke ki renmen l tou, ki pa renmen l. Ok? Men sof ke jan ke ou prale a la, panse de lanmou, di konsa ke ou renmen yon moun ke li pa renmen w. E tandiske m ret kwè w ap jwenn moun ki renmen w, e ou menm tou pa renmen l. Lanmou biza. Ta sipoze moun ki renmen m nan e li menm m ta dwe renmen. M panse l ta pi bon konsa. Non. Wè, si ke ou kite, kòmsi kesyon lanmou sa, jan w ap pale a, ou kite li mennen w, sa ka rive demen si Dye vle fè anpil efè sou ou. Ok? Paske ou pa dwe kite lanmou mennen w twòp. Dayè, Lavi an di renmen moun ki renmen w ok. Men gen yon fason renmen moun sa. Ou ka menm arive pèdi tèt ou wi. Egzakteman. W ap jwenn sa. E gen yon pwovèb ki di, ou wè lòske ou menm w ap bay tèt ou pwoblèm de lanmou, e gen yon pwovèb ki di, ou ka rive demen si Dye vle ou al dechaje yon boutèy e ou chaje tèt ou. E lòske ou chaje tèt ou konn ki efè sa ka vin fè sou ou? Sa pral bay anpil pwoblèm. Egzakteman. Ou konn ki sentom sa ka vin fè nan ou menm? Kòman ou ka analize sa? Tout sa, se istwa lanmou, sa n ka di. Egzakteman, byen ke se istwa lanmou, men ou pa dwe kite istwa lanmou an mennen w twòp non. Antouka, e sèl Bondye sèlman k ka di yon mo nan bagay sa, paske, humm. Osya pou Bondye fè m renmen moun ki renmen m nan. Ou pa panse l t ap pi mye? Li t ap bon vrèman. Men ou konnen pafwa nou pa kite kè nou mennen nou. E se kite kè w gide w. Pafwa ou oblije ap konbat avèk yon moun e chache yon moun ki renmen w. Le pli souvan w ap jwenn sa. E gen moun ki ka fè chen nan pye w. M konn tout bagay. M resanti tout bagay deja. Kòman? M pa konprann. Ou konn yon bagay de mwen? Pa fòseman konn yon bagay de ou non, sof ke m ka analize kèk bagay. Mwen wè non. Egzakteman. Ou pa bezwen di m yon bagay ki pou m vrèman konprann non, sof ke m ka analize kèk bagay. M ka di kèk bagay ou menm m santi k ap travèse nan ou menm, san ke ou pa menm bezwen di m. Ou ka twouve sa biza, vrèman. Antouka, mèsi pou konsèy la, m ap swiv. Ke Bondye fè m renmen moun ki renmen m nan. Pa gen pwoblèm, sof ke m te kanpe la, m wè ke w ap pale anpil. Eseye jere sa, dakò? Dakò. M te kontan wè w. Mwen menm tou. M swete w. Byenke m fè anpil tan m pa janm wè w. Ya. Ou lage m, ou ban m vag. Non, m pa lage w. Sof ke m konseye w pran tèt ou, dakò? Dakò. M pa rete non. Pa gen pwoblèm. W ap tou ale? Mhm. Men dakò cheri a. N ap wè. Dakò. Ok. frape m? M frape w? Wi, ou frape m. M pa wè sa non, se paske je m nan telefòn nan, eskize m si m deranj ou. Ou pa wè sa vre, si w ap mache, ou fò w gade kote w prale, ou pa ka vin frape m konsa, ou pa konnen m. Men madanm, gentan di, poukisa w gentan vin ap detaye sou mwen menm tou eskize deja, madanm. Èske w gon pwoblèm avè m? Èske w gon pwoblèm avè m? Èske w konnen m? Di m si w konnen m, mesye. Men m di eskize deja, madanm. Hein? Men m di eskize deja, madanm. W ap bat mwen, jan m wè w pouse m nan, w ap bat mwen, men mwen bat mwen. Ban m di w, nèg sa. Men madanm, m di w eskize deja. Nan telefòn nan mwen te ye. Afè bab ou si konn se bab moun fou a. M pa konn sa w ap vin di m nan. M ap fè w peye amann pou sa w fè a. M ap pran anmwe pou ou, anmwe, anmwe! Poukisa w vin, ou wè nan la ou pa konnen lè fini pou w ap vin frape m. Ki bò w prale? Ou pa gon pa w ap fè, ou pa gon pa w ap fè. Yo, sa k pase w la menm? Sa k pase w la? Ou pa gen respè pou madanm moun menn? Oh oh! Non, m pa renmen jès sa non frè. W ap fè diskisyon a madanm mwen nan lari. Yo, m p ap fè diskisyon avè l menn. Se jis pase m ap pase menn epi menm frape ansanm avè l menn fi a ap rale bab mwen menn. Nenpòt jan menn, ou pa konnen la femme d'abord menn. Ou sipoze mande l eskiz. Mande l eskiz avan ou deplase la. Met ajenou dabò. Met ajenou mande l eskiz. M di w met ajenou baz, mande l eskiz. Met ajenou mande l eskiz baz. Gen respè pou madanm moun. Ajenou mande l eskiz. Eskize m tande madanm si m frape ok. Epi fè m pa wè w la baz. Patnè m eskize tande menn. Avouzèt ok. Nou frekan menn. Lè w gwo nèg la ou panse se yon afè w ye menn. Cheri, e pa fòt mwen. M toujou di w lè w nan jan de pwoblèm sa ou mèt rele m. Paske m se mari w, m se nèg, m se fanm ke m renmen anpil. Kòman mari a? Ou just ap pale avè m, m pa reponn ou, ou pa ka di mari m. Sa vle di cheri nou pa ansanm la? Ah! Epi kòman moun nan sanm kounya? Men cheri gad, gad tout sakri, gad tout sakrifis ke m fè pou ou. Ok, m ka konprann ou fè yon sakrifis pou mwen. Mèsi, mwen remèsye ou dabò, mèsi bokou. Men, m pa madanm ou, ou pa mari m. Bon, menm se pou sakrifis ke m fè a, m poko janm gen nimewo. Fè m gras, fè m favè non. Ban m nimewo a. Ok, m ka ba w nimewo a, men, si w konnen ou pral vin pale patati patata nan tèt mwen, m p ap ba ou. Men cheri konnen ke m renmen w e pa jodi a depi lontan. Ou renmen m, men m pa kwè rezon sa. Si m ba w nimewo m, ou pral nwi m nan telefòn. M pwomèt ou ke m p ap nwi w. Pa gen pwoblèm. Men m ap sèlman la pou m pwoteje w. Met nimewo a la mwen bebe. Mèsi wi la belle. Dakò. M ap rele w pita. Ok. Pwoteje w wi. Dakò. Mesye m pa bon la non. Bon la m pa janm tande jenòm sa yo bay pou Kendy a. Ban m eseye rele l mwen. M byen santi m raz la. Bon la m pa janm tande. Telefòn nan pa sone ditou piga piga se yonn nan depòte yo non. Wè non. E, men telefòn nan, men pa rete la non. E, n ap male. Silvouplè m pale mesye silteplè. Ou mèt di m. M t ap gade tout risk ou t ap pran pou mwen yo. M pa konn kòman m te ka remèsye w. Mwen santi mèsi twò piti pou m te ka di w. Pa enkyete w, pa enkyete w. Sa m te ka rann nenpòt moun sèvis sa, ki te ka nan sitiyasyon sa. Ok, ou pa bezwen kòmsi chèche yon fason pou remèsye m pou sa. Non, èske pa t ap gen yon lòt fason m te ka remèsye w? Sèl fason m te ka remèsye m, se sòti la, ale, paske zòn sa pa bon menm. M pa vle yon lòt atak rive w la ankò. Men la w ap repouse m, non? Non, m pa repouse w. Okontrè, si ou ta pran sans sa ke m di w la byen, w ap wè se pwoteje m ap pwoteje w. Antouka, m panse yon jou l te ka eseye rele m, m pa janm tande l, li pa janm rele m. Wè. Yon ti chita la toujou, apa m al lakay mwen. See you paradox, solace, oh, yeah, yeah. kijan lanmou sa te kòmanse. Chak minit nan telefòn nou ka pale. Lè n resi rankontre a menm se tèt chaje. Tèlman ti jwèt lanmou toujou renye. Fanm sa toumante tout lespri. Men, kisa w ye menm? Poukisa? Depi m yon kote ou sipoze la. M rayi tande lè w ap di sa, men sa se yon wout piblik li ye, l la pou tout moun pase. Si m te ka esplike w, pou m te ka pran tan avè w, pou m te ka di w jan ke jounen m te bèl la, ou gentan gate jounen m anpil wi. Se fòt pa m si ke m kontre w sou chimen m? Ah, dezabòne avè m cheri, paske depi m yon kote sipoze la, notifikasyon sa twò pou mwen. Oh! M konprann ke tout sa w ap di yo, men silteplè ou ka eseye konprann mwen. Sa m pral konprann la? Konprann lanmou m pou ou. Se tou. Cheri, kontinye. Silteplè, poukisa w ap fè sa? Konbyen fwa m di w deja, ou pa moun ke m ap chèche a, ou pa moun ke m renmen an. Men eseye, petèt ou pa janm konnen. Sa m pral eseye? Poukisa ke m pral eseye avè w pandan ke m pa bezwen w, m pa renmen w? Ou ka reyalize sa? M panse ke lanmou ap vini. Lanmou ap vini? Ki bò l ale? Ki bò m te voye l pou ou? M fè w vin renmen m. Silteplè, se jis yon ti kal konpreyansyon m ap mande w, se tou. Pandan w ap fè, pandan w ap bat pou fè m renmen w lan, mwen menm m ap dèyè pou m fè w renmen m tou. Silteplè, poko ale, tanpri. Fè m plezi. Ok, m ap tande w. Bon pitit, m pa janm tande w, m pa janm wè w. Mwen la pitit, ou konnen m pa renmen sòti. E ou menm m pa janm wè w, pa janm al lakay mwen. Gade yon moun, konsa moun gen zanmi? Ou konnen m pa renmen sòti tou. M pa renmen sòti, m pa renmn sòti. Epi tou, sa w genyen m wè w chita la pou kò w, figi w fennen, ou tris, sa w genyen? A, ou konnen m gon jenòm, m konn pale ansanm avè l, kounye a la, m vin ap rele l, m pa ka tande l, m te gen randevou avè l, li pa janm wè l. M pa janm tande l, men kounye a m ap rele l, m pa konn si se depòte yo depòte l, m pa konnen. Pandansetan, gen yon moun menm ki renmen m, e kè m gentan pran yon lòt moun, m pa konn sa pou m fè non. Men, moun sa w ap di m konsa ke w ap rele l ou pa ka jwenn li, e ou renmen l, ou si ke moun sa renmen w? Wi non. O, ou avè l, nou deja renmen deja? Non, nou pa renmen. Nou pa renmen. Men, m ap rele l m pa ka jwenn li, m pa konn sa k pase l. Nan ka sa m pa konn sa pou m fè, etandike gen yon moun ki renmen m, m pa renmen l. Ban m di w yon bagay. Ou pa panse si moun sa te renmen w, li t ap fè tout mwayen pou l te ka pran nouvèl ou? M panse sa men m pa jwenn li sou telefòn ditou. Ou te konn pale avè l deja ou kòman? Wi nou te konn pale. Men m pa janm tande l anyen. M ap rele l, pafwa m santi m sèl, m ta anvi pale ansanm avè l, m pa jwenn li. Pandansetan gen yon moun ki vle pale avè m, m pa janm ka kanpe tande l. Dènyèman m te mande w nimewo w, ou te refize. Silvouplè, m priye w gras, fè sa pou mwen. Ban m nimewo w jodi an, tanpri. Se sèlman sa m ap mande w. Li pa posib. Poukisa? Ban m di w, m pa anvi itilize w oubyen kòm m te ka di w, al renmen avè w epi pou m al itilize w. Pou demen, w ap di ke ou te mal chwazi pou se mwen w ba l tò a. M pa bezwen sa. Pou m klè avè w ke m pa renmen w. Ou se yon bèl tifi. M panse ke w ap jwenn nenpòt lòt gason renmen w. Menm lè w gen kèk ti abitid lakay ou, yon ti defo ki vrèman egzajere, menm lè w gen yon ti fòm Natacha, m panse ke sa p ap deranje lòt gason men ou pa. Ou frekan anpil, pa janm oze w fè m bagay konsa. Ou wè m fout ou kalòt sa, pou lanmou m gen pou ou a. Ki kaka w fè m la menm? Ki kaka w ap gentan konnen? Si se pa fanm ou ye, nè boule m kase dyòl ou la. Epi m ap di w yon pawòl, ou wè lè w jwenn avè m nan lari, fè tankou w pa wè m. Poukisa w pa ka konprann ke m fout renmen w? Pran lanmou, fren lanmou do w! Frekan! E sak pou ki rezon ou pa janm ka tande moun sa? Paske kè m gentan pou yon lòt moun deja. Ban m di w yon bagay cheri. Gen dwa moun sa ou di konsa w ap rele a ou pa ka jwenn li an. Gen dwa li pa menm renmen w menm. Li pa, bon ok, ann pran egzanp, si l te renmen w tout bon vre jan w ap di la, m panse l t ap pran, li t ap chache kanmenm pran nouvèl ou. Okontrè, ou gen yon moun la ki renmen w, ou pa menm ba l, bon, menm eseye ba l yon chans pou l pale avè w. Ou pa panse moun sa, moun sa plis merite kè w ke lòt moun nan? Kijan moun renmen moun, di m non? Ou pa panse misye t ap fè yon jan kanmenm pou l pale avè w? E ou menm k ap, w ap fè figi w fennen pou yon moun, li pa menm sonje w menm. Antouka, sa w di m nan gen yon pa de verite ladan wi, men m ap gade, m ap panse sou sa pou m wè sa m te ka fè paske m pa tande l. Imajine w, m pa konn si se pa mouri l mouri, m pa janm tande l, hein. M pa ka jwenn yon moun ban m nouvèl li tou. Ban m di w cheri, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Dayè ou di w gen yon moun ki renmen w deja. Jis bay moun nan chans li, epi eseye l avè l. Dayè ou potko te janm gen yon relasyon avèk moun sa w ap plede rele a. W ap fè figi w fennen pou li pou granmesi. Ou pa menm konnen li menm si l nan eta sa pou ou tou. Antouka m pral panse sista. W ap toujou jwenn sa. Moun ki renmen w e pa li ou renmen. Wi. Antouka m. Antouka yon kote m ta prale la wi, m p ap tèlman rete. Kòm m wè w pa janm chache kote m ye a. M ap tou ale tou. Bon ale. Yo, yo! Sa k gen menm, papa? Tout bagay, m te ka di tout bagay mal pase menn. Kòman tout bagay mal pase a menn? Ah. Pa fè m sa monchè. Yo, jan w parèt ou fè aksyon sa la menn pou di konsa tout bagay mal pase menn. Pa fè sa non menn. Ou ka imajine w menn. Pandan ke jounen m byen kòmanse nan sans konsa menn. Yo, pou yon fanm parèt kote l soti menn. Kòman fanm? Epi leve men l nan figi m menn. Kòman fanm? Ah ok, ann kite bagay sa la. Men di m kòman sa pase menn monchè. Di m kòman, di m non. Pale avè m menn. Ou konn sa k pi bèl la menn? Fanm nan poko janm vle renmen avè m toujou non. Oh shit. Men. Pandan m still kontinye ap fè sa kanmenm nan soufri menn. Sa k pase sa vle di menm yon ti bo, ti akolad pa fèt menm menn. Yo, pou manzè ban m nimewo telefòn li menn. Se nan soufrans wi menn. An pou jwenn nimewo telefòn nan pou di fi a pa renmen avè w menn. Ah monchè. M jwenn nimewo a, m jwenn nimewo a men imajine w tout sa m fè la menn. Si se yon lòt nèg, ok ban m di w, si ke m pa t planifye avè w pou sa te pase, ou ka imajine w jan sa t ap ye. Di w non, ou sonje ti dam ke m t ap pale avè w avan ya menn? Yeah. Yo, daprè tout refleksyon ke m fè menn, m wè si ke m pase yon may avè w, yon kondisyon nan sans ke pou m montre ke tankou ou pral fon vyòl sou manzè, epi m ap met kontwòl sou sa yo, epi m ap rive sou manzè menn. Pou m wè si manzè te ka, si m te ka apwouve manzè santiman m pou li, pou manzè te ka konprann sa menn. M pa konn kòman w te ka ede m jere sa menn. Men ki kote manzè toujou pase menn? Yo, manzè gon ti kwen pa dèyè a la menn, li toujou pase menn. Ban m moutre w foto l byen pou w ka alèz de sa menn. Wè men ni menn. Ok, ok, ok. Pou l pi, pou n fè sa pi pwofesyonèl. Yeah. Tankou w ap moutre ke menm lè w t ap fè sa e pa t tankou yon bagay ke yon nèg ki gen brenn vrèman vre. Ok. Ou konnen m ap parèt piti devan w. Ou pa frape m non. Non, m p ap frape w monchè. M ap gade, ou mèt frape m. Ou konprann? Jis sa vle di m kapab di w, ou kapab, ou kapab, wè fanm nan ou renmen l, pa vre? Pa m kòmanse ba w gwo bouwat bay, m kraze w devan fanm nan menn. Pa tèlman ban m yo fò non, baz. Non, pokipe w, pokipe w menn. Jan n pale menn. Kòm nou dizon. Pa gen pwoblèm. Ou di m nan ti kafou a dèyè a la, pa vre? Ya menn, manzè toujou pase la. A kilè menm li kapab pase menn? M te ka tou ale men echanje m menn. Monchè, ou mèt fè sa pito. Men, pito ou ki tann li, tan e pa li menm k ap tann ou. Anben ok, pa gen pwoblèm. N ap pale tande menn. Ok. Yo menn, ban m di w yon bagay. Èske w ka imajine chak lè w kwaze fi a, ou pa janm gen chans pou w kapab pale ansanm avè l? Kounye a, ou pale ansanm avè l jis li ba w nimewo telefòn nan pou w di konsa ou pa rekipere yon bagay menn. Men si l te pa renmen ansanm avè w, mwen jwenn nimewo telefòn nan, sa n kapab di w ou gen 50 pousan la menn. Sa nimewo a pral itil mwen? Oh! Kòman sa nimewo a ka itil ou a menm? Si fanm nan pa renmen m, nimewo l ban mwen p ap janm ka fè l Pa fè sa monchè, M ka jis ekri l la epi l tou bloke mwen. Pa fè sa, w ap toujou ka kominike ansanm avèk moun nan menn. Sa ka rive, ou ka fè 2 jou ou ka veye moun nan pa menm sele, men nan telefòn w ap toujou wè lè moun nan konekte menn. Bon, antouka menn, m pa twò santi m nan moral mwen. Paske moral mwen ba anpil. Ban m lòt istwa a, kòman sa pase menm brother? Ou di yo. Yo menn, ban m di w menn. M konnen nèg pa gen figi deja. Pa tou sou mwen menn. M konnen nèg pa gen figi. Nan ki machwè mwen? La oubyen la? M ap fout yon kou menn. Ah monchè. Gade, ban m di w yon bagay. La talè a se yon plan k t ap monte. La si w fè l la se yon lòt bagay. M ap pale bagay serye avè w menn. Yo ban m di w menn, se ti fanm ke m t ap esplike w pou m di w ki renmen m nan menn. Yeah. Ou pa konn manzè la, ou pa rekonèt li menn. Paske lè ke ou gentan ale a, epi lè m rete ap pale a ti dam nan menn, epi pandan m ap sot kot ti dam nan m ap fin pale avè l, e m vin a ti manzè menn. O manzè ap pale m, o li renmen m bagay, bagay, epi fè manzè konnen ke m pa renmen l. Fò m manzè tout bagay, manzè leve men li nan figi m menn. Yo menn. Men, m santi ke m pa t sipoze pale a manzè konsa menn. M mawozo menn. Ou pa konnen men sa moun sa leve nan figi l, ou pa konnen se lanmou l ki pouse l menn. Se avè w lè w te pale ki fè l fè l menn. Se lanmou l genyen pou ou baz. M toujou di w sa menn, fò w respekte sa menn. Lè yon moun renmen w baz. Yo, m p ap rete non menn, n ap pale w frè frè, ok. Konsa w imilye m? M pa imilye w monchè, m jis di w sa menn. Epi m kraze baz sou ou baz.